Salut tout moun! Byenveni sou chanèl la ki se Yonerson Verger. E m ap di yon gwo bonjou ankò yon fwa avèk chak grenn moun ki sou fowòm Jenèf an fanmi e ak dyaspora egal chanjman. E m ap salye nou, m ap salye tout konpatriyòt yo k ap viv Sendomeng, Chili, e Brezil, Awouba, Giyàn, e Bahamas, Etazini, Kanada, Lafrans. E m ap salye chak grenn Ayisyen ki sou gwoup la k ap viv yon kote diferan. E maten an m chwazi voye voice sa e ke pou mwen pale avèk moun ki sou gwoup yo. Pou mwen di moun yo konsa ke sa k ap pase nan Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout la, li pa on senp e mouvman lapè n ap fè nan geto a. Li plis ke sa. Li se yon mouvman revolisyonè kote ke gen yon sistèm nan peyi sa, yon sistèm santi, yon sistèm pouri, yon sistèm kowonpi, jan m toujou di l la. Kote ke gen yon ekip ti siwo libanè ki pran peyi sa an otaj e ke ki kenbe ekonomi peyi a nan men yo, epi yo gen kominote siwo libanè yo kote ke yo ap di j'aime Liban e ke j'aime la Syrie. E jodi a nou menm, m pa konn si n ap rele tèt nou vrè pitit Desalin, vrè pitit Petyon, vrè pitit Kapwa Lamò. Jodi a nou menm, e nou gen yon grenn pawòl n ap di yo, e ke j'aime Haïti. Mwen renmen Ayiti, nou renmen Ayiti, e ke fòk nou goumen pou nou chanje sistèm sa. E m ap di nou sou gwoup lan ki gen dyaspora avèk Jenèf, Jenèf an fanmi alye ak dyaspora egal chanjman, m ap di nou maten an la, jodi samdi an, kote m ap pale avèk nou an la. E Jenèf an fanmi alye, nou pa bezwen sèlman moun ki gen zam ladan l. Se vre revolisyon pa konn fèt san zam, e jan m te di l nan videyo avk Jeremi an, e zam yo se senbòl rezistans nou yo ye. Jodi a, nou gen pou n depoze zam wi, lè nou fin goumen kont sistèm santi sa, sistèm kowonpi ki bay 5 fanmi e otorizasyon, se yo ki gen dwa antre diri, se yo ki gen dwa rantre sik, se yo ki gen dwa rantre farin, se yo ki gen dwa rantre fè, se yo ki gen dwa bay kouran, se yo ki mete prezidan, se yo ki mete senatè, se yo ki mete depite. Jodi a, m ap di nou yon bagay, ki desizyon nou vle yon depite pran an favè pèp? Ki desizyon nou vle yon senatè pran an favè pèp? Ki desizyon nou vle nimewo 1 peyi a, prezidan peyi a ta ka pran an favè pèp? Li p ap ka pran okenn desizyon an favè pèp. Paske ke l te prezidan, ke l te nèg ki nan opozisyon, ke l te nèg ki senatè, ke l te nèg ki depite, ke l yon pakèt jounalis nan peyi sa, ke li òganizasyon dwa moun, yo tout fè pati de tchoul sistèm nan. Kisa nou rele tchoul sistèm nan? Tchoul sistèm nan se seri de nèg, menm si w tande nèg la nan pouvwa, prezidan se a nèg sa yo l ap travay wi, a 5 fanmi sa yo wi. E nèg ki nan opozisyon se a 5 fanmi sa yo y ap travay. Sa nèg sa yo di nan peyi a, se sa k pou fèt. Jodi a nou menm fòk nou met tèt nou ansanm an vrè pitit Desalin, an vrè pitit Kapwa Lamò, an vrè pitit Petyon pou nou goumen kont nèg sa yo. Paske ti siwo libanè sa yo, sot kote yo sòti, e ke yo pran tout richès yon peyi, yo kenbe l nan men yo, se yo k fè, e yo k defè. Jodi a, ban m di w, prezidan an, si l ta pran yon desizyon, e ke pou li ouvè magazen de leta, nèg sa yo ap voye l ale, monchè. Y ap rele lòt tchoul sistèm nan. Prezidan se tchoul sistèm nan. Kounye a, ann mete pèp la fè presyon sou li, li di, ok, m ap pran desizyon pou m reouvè magazen de leta. Epi, m ap pran pozisyon m pou mwen envesti nan agrikilti. M ba nou garanti, e 5 fanmi sa yo m sot di a, y ap rele lòt tchoul sistèm ki anfas yo a, ki se sa nou rele opozisyon, sa nou rele sektè demokratik. E l ap rele tchoul sistèm sa ki anfas la, l ap ba l 10 milyon dola ameriken. Nan 10 milyon dola ameriken sa yo, tchoul sistèm sa yo, yo pral pran yon 200 mil, yon 300 mil dola ameriken, yo voye anndan geto yo. Yo separe l epi yo fè nou pete goumen antre nou, nou met pèp la nan lari, fòk prezidan ale, prezidan pa ka bay travay, prezidan pa bay agrikilti, e lavi chè, aba prezidan, fòk prezidan ale. Ebyen, kiyès ki mete nou anfas prezidan pou n voye l ale? Se mèt sistèm nan, paske prezidan pran yon desizyon ki pa an favè l. Yon nèg ki pral senatè e ke gen seri de nèg nan sistèm nan, lè nèg la kandida, se li ki fè w kado 15 mil dola ameriken pou fè kanpay. Se li ki fè w kado 20 mil dola ameriken pou fè kanpay. Ou panse w pral vote yon lwa. ki kont nèg sa e ke ki pral an favè pèp. Jounen jodi a, nou menm, jèn gason, jèn fanm, ki fè pati de G9 an fanmi alye, manyen youn, manyen tout, dyaspora yo, nou menm ki mouvman sa, goumen sa, se pou nou. Dayè mwen menm mwen di nou sa deja, moun k ap pale a Babekyou. E ou pa ka ap goumen kont yon sistèm epi pou w ap pran kòb nan men l. E sa k fè mwen m pa bezwen lajan nèg sa yo. Lajan nèg sa yo, nèg sa yo ka itilize kòb yo pou yo touye m. Men mwen menm m pa bezwen kòb nèg sa yo. Jounen jodi an, dyaspora yo, se nou menm, se sou nou e ke mwen menm mwen mize e ke pou nou tounen nan peyi sa pou nou envesti. Goumen sa k ap fèt la se goumen pa nou li ye. Fòk nou denonse òganizasyon dwa moun bidon ki gen nan peyi a. Òganizasyon dwa moun politik sa yo ki gen nan peyi a fòk n al denonse yo. E fòk nou fè yo rive pi lwen ke posib. Pou nou fè konnen, fè seri de lòt òganizasyon entènasyonal vin mennen ankèt sou moun sa yo isi. Paske pou nou wè si yo tout se pa tchoul sistèm nan. Pa egzanp, yon nèg tankou m, nèg yo wè kòmsi yo pa ka manipile m, yo pa ka fè sa yo vle avè m. Yo wè m se bon pitit Desalin. E pa kout pitit la non, sa e bon pitit la. Pitit ki chwazi mouri zam a la men an. Pitit ki pral lanse koupe tèt boule kay la sou yon lòt fòm. Desalin te gen manchèt nan men l, ou konprann mwen, li te di koupe tèt boule kay. Jodi a nou menm nou gen zam nou nan men nou, n ap voye bal sou yo, epi n ap koupe tèt yo, n ap boule tout sa yo posede. Si yo pa vle e negosye avèk pèp sa. Ou wè sa mwen di? Nou pa pral fè menm jan a Desalin, e te de kontèks diferan. Desalin menm t ap goumen pou l te ba nou libète, n te nan esklavaj, li te oblije koupe tèt boule kay. Jodi a kòm nou nan esklavaj la sou yon lòt fòm, si nèg sa yo ki posede tout richès peyi a nan men yo, yo pa vle vin sou tab negosyasyon avè nou. Si nèg sa yo ki posede tout richès peyi a nan men yo, yo pa vle e envesti nan peyi a pou kreye travay, yo pa vle fè devlopman dirab nan peyi a, yo panse y ap pran kòb peyi a pou y al viv Liban, pou y al viv Siri, pou y al viv lakay yo Ozetazini. Paske nèg sa yo pa ayisyen. E ke operasyon goumen kont sistèm nan lanse deja. Revolisyon an gentan lanse. E paske revolisyon an lanse ki fè nou ka met tèt nou ansanm. E paske revolisyon an lanse ki fè jounen jodi an pa gen kout bal k ap tire nan twazyèm avni. E paske revolisyon an lanse ki fè Ti Lapli ak Krisla zanmi. Se paske revolisyon an lanse ki fè Ezekyèl avèk Izo zanmi. E paske revolisyon an lanse ki fè G9 an fanmi ale manyen tout, manyen youn, manyen tout kreye. Dyaspora yo, mouvman sa pa yon mouvman gang, mouvman sa se yon mouvman revolisyonè ki la pou nou goumen kont tchoul sistèm nan. Nèg yo gen jounal pa yo, yo gen jounalis pa yo. Lè yo bezwen bay jounalis pa yo èd, yo ba yo jounal, yo bay radyo a, yo bay radyo a kòb la sou fòm piblisite. Yo ba yo 50 000 dola ameriken, yo ba yo 100 000 dola ameriken, yo di yo e pou piblisite yo ba yo l. Se yon fason pou tchoul sistèm nan kab fè nou pè peyi a pou nou pa vin envesti. Se yon fason lè nou vini pou yo ka kidnape nou, pou yo asasinen nou. Pou chanjman peyi sa pa janm fèt vre. Nèg nou tande k ap di pou peyi a chanje a, yo p ap janm kite peyi a chanje, paske le jou peyi a chanje, yo p ap ka vin rich jan yo rich lan. Yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, y al sere Etazini. Yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, y al sere l Kanada. Yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, y al sere l Lafrans. Epi jounen jodi a, y ap viv sou kras nou, sou mizè nou. Yon ekip boujwa santi, yon ekip boujwa salòp. Nèg yo ouvè gwo biznis yo nan figi nou nan geto a. Y ap desann a machin 120 000 dola ameriken, 8 silenn gazolin blende. Epi yo antre landan biznis lan. Lè y ap sòti, yo sòti sou yon pil fatra k devan biznis yo. Yo pa janm envesti kòb pou yo retire pil fatra sa yo. Lè fini, yo pran machin yo, yo moute Tomasen, yo pran machin yo, yo moute Kenskòf, yo pran machin yo, yo moute Fèmat, epi yo gen tchoul sistèm nan k avè yo, ki moute Tomasen, paske nèg la te wè li menm li sot nan geto a la. Lè a te wè l sot nan geto a la, kounye a l wè l abite Tomasen, l abite bò kay milat X. Lè a wè l abite Tomasen, l abite bò kay libanè entèl, l abite bò kay siryen entèl. Nèg sa santi l pa kanmarad nou nan geto a ankò. Jounen jodi a, mwen kòmanse moutre nou jan moun ap dòmi nan Waf Jeremi. E m pral kontinye moutre nou jan moun ap dòmi anndan Site Solèy. M pral kontinye moutre nou kòman moun ap dòmi anba Dèlma. Jodi a, Lasalin, nou pa moun pou moun sa yo. Swiv yon bagay pou nou wè. Mèt gen gè anba a, nan geto yo, ki mele lapolis? Ki mele lapolis? Se yon ekip chimè, yon ekip bandi k ap goumen antre yo. Kite yo goumen. Men w ap remake yo konsantre tout sekirite yo sou Petyonvil, tout sekirite yo sou Tomasen, tout sekirite yo sou anwo Dèlma. Jodi a fòk ensekirite a rive sou moun sa yo. Se alèz yo alèz nan peyi a, ensekirite a poko janm rive sou yo. Fòk ensekirite a rive sou yo. Yo gen gwo chèf yo nan lapolis ki se tchoul sistèm nan pou yo. Se gwo chèf sa yo y ap itilize pou vin fè arete nou. Yo gen tchoul yo nan sistèm nan, ki nan leta, ki gen pouvwa pou deside sou lavi nou. Si w arete nou, si w anprizone nou, se yo menm y ap itilize kont nou. Jounen jodi a, revolisyon sa a deklannche. E mwen menm mwen di sa deja, m gen 43 zan, chak lè m ap pale m repete l. M pa gen anyen pou m pè ankò. N ap mouri zam a la men paske zam nan se senbòl rezistans lan l ye. N ap mouri zam a la men paske zam nan se senbòl delivrans nou l ye. Kote nouvo kontra sosyal e ke yo te pwomèt nou an? Kounye a nou pase de nouvo kontra sosyal la, yo pa ba nou l, yo ba nou yon tranzisyon, epi tranzisyon an gen nèg ki vin pi rich ladan l. Jodi a Jovenel pral ale, yo pral ba nou yon lòt tranzisyon ankò pou yo kontinye vin pi rich, pou se menm sistèm nan. Ou pa wè Dimitri Vorbe mande anraje dèyè m? Poukisa Dimitri Vorbe gentan mande anraje konsa? Li vòlè yon pakèt kòb nan peyi a, li gen yon kontra blakawout nan men l, e ke depi lontan y ap vòlè. Depi lontan y ap kraze peyi sa, jodi a e bagay la mal pase ant li menm avèk zanmi l, paske Jovenel a Dimitri Vorbe se zanmi e yo ki te envesti kòb yo pou mete l. Jodi a, ou konprann mwen, kontra yo mal pase, bagay yo mal pase antre yo, Jovenel fè l mawon, kounye a sa l t ap pare, li ta pral pare pou l te voye kòb bay nonm ke André Michel la. Nonm gwoup 77 ki te nan gwoup 184 ki te voye Jean Bertrand Aristide ale a. Yo te pare pou y al envesti kòb yo nan sektè demokratik, epi kounye a pou yo achte gwo kay yo, ou konprann mwen, pou yo voye pil milyon yo bay pitit yo Etazini, Kanada, Lafrans, jan m di an, epi kounye a pou yo te voye ti monnen ba nou nan geto a, pou n met pèp deyò, al boule biznis moun, kraze biznis moun. Jodi a yo wè Jenèf an fanmi alye pran kontwòl geto yo, yo poko wè kòman yo pral met moun nan lari pou al kraze brize sou yo, kounye a yo gon zèl kat nan men yo. Se gang, se zam. Mwen m bezwen konnen si nou pi gang ke Dimitri Vorbe. Pa gen gang pase Dimitri Vorbe nan peyi a. Pa gen gang pase seri de siwo libanè ki pran kontwòl peyi sa an otaj. M siyen Abdala, m pa rele Cherif Abdala non. M siyen Bidjo, m siyen Akra, m siyen Mez, m siyen Brant, m siyen Madsen. Ki nonm? Ki nonm? Pitit on machann manje. Pitit on chapelye m ye. Ki nonm? Ou konn tande moun ki gen kòb rele Cherizier? E nòmal pou yo sakrifye nou. Ou konn tande moun ki gen kòb rele Krisla? Ou konn tande moun ki gen kòb rele Iska? Ou konn tande moun ki gen kòb rele Ti Lapli? Non, yo pran nou pou yon pakèt ti vagabon. Yo pran nou pou yon pakèt bandi, epi yo panse yo ka fè nou sa yo vle. Jounen jodi a, nèg sa yo gen kòb, nou menm nou gen kran. E m ap repete nou sa ankò, mesye, tout nèg ki nan Jenèf an fanmi alye. M ap repete sa pou tout dyaspora, nèg ki te nan lame, ki retrete, e Ayisyen ki deyò. Tout Ayisyen ki fè lame, ki pran retrèt yo. Tout Ayisyen ki kwè nan revolisyon, rejwenn Jenèf an fanmi alye. Ou pa bezwen gen zam, avoka, enjenyè, agwonòm, moun ki gen vizyon chanjman. Depi yon moun ta renmen wè Ayiti ke nou di a inè di maten pou moun ap leve al travay la. Depi yon nèg ou ta renmen wè Ayiti 2, 3 zè di maten, ou ouvè pòt ou chita sou galri w ap pran van, pa gen moun ki ka vin rale zam sou ou vin fouye w la. Depi nou kwè nan Ayiti sa, tout jenn gason ki nan inivèsite, tout jenn gason ki pa konn nan vòlè, ki pa konn nan kidnaping, Depi w pa konn vòlè, w pa konn fè kidnaping, depi w kwè nan peyi, ou kwè nan revolisyon, ou fè pati de Jenèf an fanmi. Jodi a, n ap lanse apèl sa pou peyi Dayiti rejwenn Jenèf an fanmi epi pou nou delivre peyi sa anba grif mechan yo. Goumen pou revolisyon pa janm fasil. Jodi a, m p ap pale de bagay e phtk, tchoul sistèm nan yo ye. Opozisyon, tchoul sistèm nan. Jounalis, seri de jounalis la ki gen mikwo nan men yo, kit yo pou pouvwa, kit yo pou opozisyon, tchoul sistèm nan yo ye. Òganizasyon dwa moun ki gen la yo, tchoul sistèm nan yo ye. Jodi a se nou menm pèp ayisyen, moun anndan geto, moun Site Solèy mwen yo, moun Lasalin mwen yo, moun Gran Ravin mwen yo, moun Vilaj de Dye m yo, moun Ba Dèlma m yo, moun Waf Jeremi m yo, moun Simon Pele m yo. Ann met tèt nou ansanm jodi a pou nou delivre peyi sa. Jodi a nou pa bezwen okenn lidè politik. Nou pa bezwen okenn moun ap vin di nou sa k ap bon pou nou. Sa k ap bon pou nou an gentan konnen l deja. Se gen bon kay pou nou rete. Se gen dlo potab pou nou bwè. Se gen aksè pou pitit nou al lopital. Se gen aksè pou pitit nou gen bon jan edikasyon pou lè pitit yo sot etidye Etazini, Kanada, Lafrans, pou pitit pa nou pa vin fè tchoul pa yo a. Jodi a revolisyon an deklannche, pèsonn moun pa ka kanpe l. Nèg k ap panse ak k ap fè presyon, polisye k ap viktim yo, polisye k ap mouri nan move kondisyon. Lè nou mouri, nèg yo kouche madanm nou pou yo ba yo chèk yo. Polisye lè nou pran bal, nou pa gen aksè pou al lopital yo. Polisye yo revoke nan move kondisyon yo. Polisye ki renmen peyi Dayiti, rejwenn Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout, epi pou nou chanje peyi sa pou revolisyon an demare. Nou konnen sa deja, jan m di sa, sou Fowòm Dyaspora. avèk Jenèf an fanmi alye egal chanjman, m lage voice sa li yon ti jan long, e ke pou nou konnen ke se yon revolisyon ki deklanche, se pa yon senp mouvman lapè, se pa yon senp mouvman gang, se pa yon senp mouvman bandi jan y ap di a. Jodi a fòk nou goumen kont bandi ki nan laprès, fòk nou goumen kont bandi ki nan pouvwa, fòk nou goumen kont bandi ki nan opozisyon, fòk nou goumen kont bandi ki nan sektè prive a. Epi n ap mache avèk tout boujwa pwogresis, tout nèg ki kwè nan yon lòt Ayiti. Paske se pa tout boujwa yo k kowonpi, e pa tout boujwa yo k santi. Viv Ayiti, viv Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout, epi nou konn sa l ye deja. N ap kanpe goumen kont moun sa yo, kanpe goumen l ye granmoun.